Zanmi telespektatè Medya Pa w, bonjou, bonswa. Jodi a se yon jou tris pou Ayiti, 8 jiyè 2021, aprè nouvèl yo fè kwè ke Prezidan Jovenel Moïse mouri asasine nan lannwit 7 jiyè a. Bandi asasine prezidan ayisyen an Jovenel Moïse nan rezidans prive li. Li te vè 1 è di maten lè yon gwoup kòmando byen ame pran kontwòl rezidans prezidan ayisyen an epi l ta tonbe sou bal asasin bandi yo. Videyo k ap sikile sou entènèt montre 2 zòm lourdement ame ki pran kontwòl rezidans prezidan Jovenel Moïse. Premye minis AI Claude Joseph kalifye asasina a kòm yon ak barbarik, mande tout moun gade kalm yo. Pèp ayisyen, gade kalm nou, paske sitiyasyon an li sou kontwòl. Premye minis Claude Joseph kontinye pou l di, Lapolis nasyonal avèk Lame Dayiti pran tout mezi pou asire sekirite peyi a avèk kontinite Leta. Ayiti ap fè fas a yon kriz politik depi 3 zan, aktivite gang ame anpeche popilasyon an sikile, evakye a okipasyon li. Wikenn pase a, plizyè sitwayen pezib k ap mennen aktivite yo mouri asasine nan zòn Dèlma 32. Reyaksyon deja kòmanse soti nan mond entènasyonal la sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Isit Ozetazini, John Psaki, sekretè laprès nan La Mezon Blanch, di se yon krim krapile e mande pou tout moun gade kalm yo nan sitiyasyon sa a. Lèzetazini fè konnen li pare e li prè pou li ede Ayiti nan moman difisil sa a. Pou le moman, La Mezon Blanch ap reyini enfòmasyon sou sa ki rive ann Ayiti a. Lòt reyaksyon soti tou nan OEA ki kondane asasina prezidan Jovenel Moïse la. Premye minis La Grann Bretay la reyaji tou sou lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Boris Johnson di li chòk, li tris lè li aprann nouvèl la. Li voye kondoleyans pou fanmi prezidan an. Li di se yon move zak e li mande tout moun ann Ayiti gade kalm yo pou le moman. N ap raple w, semèn pase a, OEA soti yon rapò sou kriz Ayiti a, kote li mande prezidan Jovenel Moïse pou fòme yon nouvo gouvènman avèk yon nouvo KEP epi fè eleksyon avan fen ane 2021 an. Martine Moïse, premyè dam nan, madanm prezidan Jovenel Moïse, blese grav nan atak la. Mwen se Arthur Jean Pierre ki t ap enfòme w. N ap vini avèk yon lòt bilten nouvèl ki gen plis enfòmasyon sou evènman trajik sa a ki rive ann Ayiti. Bòn joune tout moun.